Sa k ap fèt tout, se Mika, jodi a m tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a guys, nou pral konnen 10 verite, 10 sekrè kache, ok? 10 sekrè kache ke nou pa konnen de mwen, ok? M ap pran telefòn mwen paske mikwo nan telefòn mwen m pa bliye yo. Ok? Avan mwen pi lwen nan videyo a, fòk mwen di mèsi a tout moun ki chwazi abòne a chanèl la e ou menm ki poko fè sa, m espere ke videyo sa se pral rezon ki pral fè w abòne avèk chanèl la. Ok guys, lè mwen rive avèk 1000 abòne guys, mwen gen yon gran giveaway m ap fè sou chanèl la. Pa bliye like yon kòmantè, pa bliye toujou la peze ti klòch notification ou an lè mwen lage yon videyo pou ou menm pou ka jwenn li avan, konsa w ka gen nan giveaway la. Ok guys, ann nou pase nan videyo. So guys, ok. 10 verite kache, 10 sekrè kache ke nou pa konnen de mwen. Ok, ann nou kòmanse nan premye a. Ok guys, premye sekrè nou pa konnen de mwen, yes, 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 yes. Non mwen se Mikerla Désir. Mika nan non m tou, men Mika pa vrèman tankou non ke mwen itilize. So nou ka wè chanèl mwen an make Mika Désir Family. So Mika nan non m, men vrèman non m, tout bagay mwen prèske, tout bagay mwen nèt genyen se Mikerla Désir. So paske m ap ekri li la, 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 I don't know. M ekri la, nou kapab wè l oubyen anba videyo a. Ok, nou kapab byen wè li. Ok guys, dezyèm verite kache, yes, ki koulè m pi renmen? So guys, mwen renmen de koulè, vrèman, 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 mwen renmen de koulè. Mwen renmen ble wa, epi mwen renmen mov, koulè ki sou mwen mov sa, vrèman, mwen renmen mov, se pa mov sa non, mwen renmen mov sa. So, yep. M vrèman renmen koulè sa yo anpil. Ok guys, twazyèm verite ke nou pa konnen de mwen. Ki laj mwen? So, mwen gen 24 an. Mwen pral gen 24 an. Mwen gen 23 an edmi. Mwen gen 23 an edmi, mwen pral gen 24 an lòt mwa. Yes, yes, m fèt 1996, m fèt. Ok, katriyèm verite, katriyèm sekrè kache ke nou pa konnen de mwen, so mwen renmen chante anpil. Si w wè m la, menm nan travay m ap chante. Mwen renmen chante, chante, chante anpil. Lè m te Ayiti, mwen te vrèman renmen chante. Prèske chak dimanch m ap ede chante, m chante. Kounye a m pa tèlman al chante legliz. M konn chante legliz pandan m isi, men m pa chante kon jan lè m te Ayiti. M te konn pede chante, chante, chante. Mwen renmen chante anpil. M ap lave, m ap chante. Tout sa m ap fè, m ap chante. M toujou renmen chante. Ya, m renmen chante anpil, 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 anpil. M pa yon atis, m pa yon bèl vwa, men m ka chante. M ka chante, yeah. Yes, katriyèm, senkyèm sekrè kache ke nou pa konnen de mwen. So, yeah, m renmen manje mwen pi renmen. Mwen renmen diri sòs pwa legim. Mwen vrèman renmen manje sa yo anpil, anpil, anpil. Depi m fè diri sòs pwa legim, m santi m ap manje. M ka manje l, manje l, manje l. So, m pa renmen sòs. M pa renmen sòs. M pa renmen sòs. Yes, senkyèm, yeah, senkyèm verite, senkyèm sekrè kache, mwen gen yon sèl manje ke mwen pa manje. Mwen pa manje pitimi sèlman. Apre sa, m manje tout, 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 tout manje. M ka renmen youn pase yon lòt, men mwen renmen tout, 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 tout manje. Yes. Sizyèm verite kache, sizyèm sekrè kache, m ap di verite. Sizyèm sekrè kache. So, m pa gen zong. M renmen manje zong. Yeah. M renmen manje zong anpil, anpil. Wè yo? Yo kout. M renmen manje zong anpil, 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 anpil. Yes, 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 yes. Yes, yes, guys. Setyèm verite kache, mwen pa gen tatou. Mwen pa gen okenn tatou. E mwen pa gen ide pou m fè okenn tatou sou mwen. Yes, m pa gen tatou. Ok guys, uityèm verite kache, mwen pa wo, mwen pa wo, mwen pa kout, mwen jis gen wotè nòmal. M pa wo, m pa yon moun ki wo, m pa yon moun ki kout, paske m poko janm fè videyo an kanpe. M panse, mwen pa yon moun ki wo, mwen pa yon moun ki kout tou. Nevyèm verite kache, mwen se yon moun, guys, m vrèman, m ta di smart, tankou smart, m se yon moun tankou depi m wè yon bagay, m ka pa fè l exactly jan w fè l la, mwen menm mwen jis, at least, depi yon moun fè yon bagay devan m, m santi fò m ta fè l tou. Paske depi yon moun fè yon bagay, m pa bezwen yon moun fè yon bagay plizyè fwa, sitou lè menm lè m te lekòl, m se yon moun. Depi yon moun fè yon bagay, m gentan kapte l. M kapte fasil. Yes. Dizyèm verite pou nou fini, guys, mwen se yon kretyèn. Ok, mwen se yon kretyèn. Pou moun ki pa t konnen, mwen se yon kretyèn. Mwen vrèman kwè nan Bondye. Yes, mwen vrèman kwè nan Bondye. Yes guys, se ti videyo sa mwen te pote pou nou, mwen espere ke nou enjoy ti videyo sa. E si videyo sa te fè w plezi, pa bliye ba videyo sa yon like, epi kòmante anba. Ok, epi si toutfwa nou ta gen yon kesyon nou te vle poze mwen, nou pa ezite poze m li anba videyo a. Paske mwen poko gen, tankou jan w wè lòt YouTuber ap fè, pou mete foto pou poze kesyon, mwen poko ka fè l. Ou ka toujou ekri mwen anba l, oubyen tou ekri mwen prive sou Instagram mwen ki se Mika Désir Family, se toujou menm non sa. Ou ka toujou ekri mwen si w bezwen kesyon, ta bezwen m fè yon videyo, pale de yon sijè, ou ka toujou ekri mwen prive sou Mika Désir Family sou Instagram. Pa bliye follow paj mwen sou Instagram, Mika Désir Family, guys. Mwen renmen nou anpil, mwen gen lanmou ki fò pou nou. Ok, bye. Mèsi paske se ba sa ki te pi enpòtan pou la, ki se tan pou gade ti videyo sa. N ap wè nan yon lòt videyo. Ok, bye.